Hello, hello guys, sa k ap fèt? Se Fò Widson Gospel ki nan kay la ankò pou yon lòt videyo. Jodi a m vin di nou ke bagay yo chanje, tout bagay update. Ok, m pa itilize menm lojisyèl la ankò pou m pran vwa. Kounye a, mwen ap itilize FL Studio a pou m fè anrejistreman san kanpe. Mwen pa itilize menm lojisyèl la ankò, men m te fè nou pwomès yon VST ki te Waves la, ansanm avèk kèk lòt ti detay ankò. Aprè m te fin rive avèk 7000 abòne, m te di m ap lage l free. Men, jiska prezan, abòne yo monte vre, men nou poko rive avèk kantite nou te mande a. Nou rete, n ap swiv toujou, n ap tann. Ou menm ki abòne toujou k ap tann, envite zanmi w, envite fanmi w abòne avèk paj la pou nou kapab rive epi pou nou kapab lage VST a free pou ou. Nou pral itilize FL Studio a kounye a pou nou kapab pran vwa. Nou p ap itilize lòt lojisyèl la ankò. Poukisa m pa itilize menm lojisyèl sa ankò? M pa itilize lojisyèl sa ankò paske m twouve li yon ti jan twò ansyen pou mwen e m pa renmen nouvo vèsyon an ke yo fèk vin avè a. M pa renmen nouvo update la. M oblije te kenbe ansyen an pou m te travay. Bon, kounye a, tout bagay chanje, mwen update tèt mwen kounye a, mwen ap itilize FL Studio a. Mwen gen yon tutoriel pou m fè sou FL Studio a, m pral montre w kòman w kapab mikse yon vokal nan 2, 3, 4 segond. W ap sezi. E mwen menm, m ap prepare preset sa yo. Apre preset sa yo, m pral mete yo yon ti kras lajan, ou ka achte yo ou menm si w bezwen fè yon travay rapid e ki gen bon kalite. Ok, pa bliye abòne epi pataje videyo sa avèk yon zanmi w oubyen yon fanmi w pou kapab fè nou rive avèk 7000 abòne a, pou kapab jwi VST sa ke nou te pwomèt la. Nou pa bliye, n ap travay, n ap travay. Ok, m ap di nou, kounye a n ap al travay, n ap pote videyo pou ou, n ap pote kontni pou ou kounye a.